Nou di bonswa avèk tout moun. Nou salye ou nan non Bondye ki bay lavi a. E nou remèsye tout moun enfiniman pou kopere yo te kopere avèk nou pou te fè mesaj lan pase avèk tout kominote ayisyen an k ap viv nan zòn Chapeko avèk lòt zòn antou l yo. E aprè dezyèm rankont ke nou te genyen avèk lapolis federal, ebyen lapolis federal fè nou konprann sitiyasyon an li amelyore e ayisyen yo tou yo sispann voye fo dokiman nan federal la. Aprè 2 jou nou te pase mesaj lan, ebyen nou te remèsye tout moun e n ap kontinye remèsye w, ou menm ki te fè mesaj lan pase, avèk tout ayisyen yo, moun ki te pataje, ebyen klèman n ap di w gen yon bon rezilta ki vini pou nou. Aprè ke nou te chita dezyèm fwa avèk polis federal, ki se jedi an, ebyen nou kominike ansanm avèk li. Lapolis federal fè konprann ke plis ke sitiyasyon amelyore, men n ap mande, yo mande pou nou pran yon ti pasyans, ebyen pandan 30 jou, yo menm y ap travay sou sistèm lan, pou yo kapab netwaye sistèm nan pandan 30 jou, epi annapre, ebyen, e pwosesis natiralizasyon yo, y ap rekontinye. Ebyen, prensipalman, tout moun ki te cancel yo, ki te antre an kontak ansanm avèk nou yo, n ap di w ke lè pwosesis la, aprè 30 jou federal mande pou yo netwaye sistèm lan an jeneral, ebyen, w ap vin jwenn nou, epi n ap gade dokiman yo pou ou, n ap moute dokiman yo, epi aprè pou nou voye pwosesis la pou ou nan lapolis federal. Demach sa yo antreprann atravè de yon misyon evanjelik ki se Assemblée de Dieu Haïtienne ki fonde o Brezil. Ebyen se atravè misyon sa a n ap antreprann anpil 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 aktivite pou nou kapab bay kominote ayisyèn nan anpil sèvis nan vil Chapeco. E misyon sa a li genyen otorizasyon tou pou l travay o nivo tèritwa nasyonal brezilyen an. Ebyen e se sa k fè nou remèsye ou pou mesaj la w te fè pase. Nou mete nou a dispozisyon pou nou kapab bay kominote ayisyèn nan sèvis nan Chapeco e atravè misyon sa a, ebyen nou pran angajman nou devan leta pou nou reprezante kominote ayisyèn nan antyèman. Tout sèvis nou gen bezwen, pa twò lontan n ap gen yon biwo disponib, n ap di w men ki kote biwo a ye, semèn k ap vin la a, n ap al travay pou nou plante biwo sa a, pou nou kapab bay tout Ayisyen yo sèvis an jeneralman nan Chapeco. Misyon li la pou l ede, misyon la pou l bay èd, misyon li la pou l travay, pou l bay tout moun sèvis an jeneral. E se sa k fè kominote ayisyèn nan, tout moun k ap viv isit la nan Chapeco, ebyen n ap ba w sèvis. E nou gen otorizasyon tou pou nou travay o nivo tèritwa nasyonal la. Anpil moun k ap ekri nou tou, n ap di ou mèt tann nou, kontinye sipòte nou, n ap di w kontinye fè mesaj yo mache, ebyen nou menm nou mete nou a dispozisyon pou nou kapab bay sèvis o nivo tout tèritwa brezilyen an. Tout kote ki genyen Ayisyen, n ap travay pou nou ba w sèvis. N ap di anpil moun k ap ekri nou, k ap voye mesaj, mesaj yo vrèman anpil, ebyen n ap di w, nou pa ka reponn tout mesaj yo, men se pa paske nou pa wè yo, se pa paske nou inyore w, men kontinye kore nou menm jan w di w la, menm jan nou di nou an, n ap travay pou ou. Nou genyen mesaj ki vin jwenn nou o nivo Minas Gerais, Florianópolis, São Paulo, e Camboriú, n ap di w ke n ap travay trè fò pou ou, pou nou kapab ba w sèvis. Ou p ap gen pwoblèm pou vin pran sèvis nou Chapeco. Ou p ap gen pwoblèm sa a, toutotan sèvis la poko rive pre ou, ebyen ou p ap gen pwoblèm pou vin pran l Chapeco. Nou wè anpil moun tou k ap rele nou, sa ki plis enterese yo, se kesyon sètifika pou kapab antre nan pwosesis natiralizasyon an. N ap di w prensipalman kòman sa ye. Wi, e misyon an li genyen anpil aktivite andedan li, anpil anpil sèvis andedan li ke l mete a dispozisyon kominote ayisyèn nan atravè Brezil, prensipalman nan vil Chapeco e tou o nivo tèritwa nasyonal lan, n ap mete sèvis sa yo a dispozisyon. Nou genyen plizyè kou misyon an gen andan l, se pa sèlman sètifika pou moun pale lang pòtigè. Anpil moun se sa nou wè ki plis enterese yo, men n ap di w se pa sèlman natiralize ou kapab natiralize avèk dokiman sa yo ou pral jwenn si w ta fè yonn nan kou sa yo. Nou genyen plizyè kou pou kominote evanjelik la nan tout peyi a e nan Chapeco tou. Nou genyen plizyè kou disponib. Sa vle di ladan yo, nan kou sa yo, lè ou fè ladan yo, ebyen gen ladan yo, w ap jwenn yon sètifika, ou konprann, ki kapab sètifye ou. E se konsa tou, ou kapab natiralize ansanm avèk li, si w vle natiralize menm jan nou di w la, nou pa gen pwoblèm, n ap akonpaye pwosesis ou a, depi okòmansman, jis rive final, pou gen paspò a nan men ou, n ap akonpaye pwosesis la pou ou. Paske nou pran angajman an devan polis federal, ebyen n ap konpli, n ap akonpaye ou, ou menm ki bezwen natiralize, n ap retire tout difikilte yo pou ou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. E prensipalman, n ap di w natiralizasyon an, nou redi sa ankò, pwosesis la li pa difisil. Pwosesis natiralizasyon an li pa difisil. Ebyen, prensipalman, ou pa bezwen nan peye moun pou fè pwosesis la pou ou. Ebyen, nou menm, n ap mete tout sèvis sa yo a dispozisyon ou nan vil Chapeco. Nan semèn k ap vin la a, nou pral travay sou lokal la byen rapid. N ap di w men ki kote biwo a ye, men ki kote n ap enstale nou, ebyen pou al pran sèvis sa yo. Gen anpil nan sèvis yo k ap gratwit. Men gen de kou w fè, kou yo pa gratwit paske se yon inivèsite prive ke l ye. Ebyen ke misyon an li menm, li mete yo a dispozisyon. Prensipalman, premye kou nou genyen. Nou genyen yon kou ki rele kapelani a. Kapelani a ki sa l ye? Ebyen gen anpil sèvitè, sèvant atravè tout peyi a, nou di prensipalman nan vil Chapeco, pa gen yon lidè ki ka ale nan yon lopital pou l al lapriyè avèk moun ki malad paske l pa genyen dokiman. Sèke fòk ebyen ou genyen yon kou ki rele kapelani a, ebyen kote ke w ap jwenn dokiman sa a, avèk dokiman sa a w ap ka antre lopital pou w al lapriyè avèk moun ki malad. Dezyèm kou nou genyen ankò, se kou misyonè, misionaria. Kou misyonè ankò li disponib andedan misyon Assemblée de Dieu Haïtienne. Kou sa a ou kapab fè li, kominote kretyèn nan, ebyen li pou tout moun, pastè, evanjelis, men gen yon bagay, pou yon moun vin fè kou misyonè nan biwo a, oubyen kapelani a, ebyen fòk se pastè w la ki pou voye ou, avèk yon deklarasyon, epi n ap resevwa w pa gen pwoblèm, n ap ba ou kou sa a. Ebyen kou sa a li disponib nan misyon an, e nou genyen kou ki enterese tout moun nan. Silvouplè se pa lang pòtigè ke l ye. Kou sa a li rele Ensino Fundamental I Médio. Sa vle di yon ansènyeman fondamantal e médio ki pral detèmine ke ou tèmine etid ou o Brezil. Se ke kòman l ye, moun ki pral gen chans pou fè kou sa a, ebyen fòk ou tande pòtigè. Paske se yon egzamen y ap ba ou, y ap ba ou materyèl yo, ebyen ou pral etidye yo lakay ou, y ap ba ou materyèl ou pral etidye yo, e y ap ba w egzamen an tou. Apre ou fin fè egzamen an, w ap pote l ba nou nan biwo a, epi nou menm koulye a, prensipalman, n ap voye tout egzamen an, n ap pran li, n ap voye l bay inivèsite a, epi y ap voye sètifika a pou ou. Oke? Ebyen, prensipalman, n ap di w, se moun ki tande pòtigè plizoumwens, se moun sa yo k ap ka fè l. Sa vle di, materyèl la, li genyen andedan li lang pòtigè, materyèl la. Se ke nou p ap gen yon kou lang pòtigè ke moun nan ap rive pou l di konsa, li jwenn yon moun k ap dikte li, k ap di men sa sa sinifi, men sa sa sinifi. Se pa konsa l ap ye. Ebyen, prensipalman, kòman kou a pral ye? Ebyen, ou menm ki tande pòtigè, nou pa pral di 100 pou 100, men kanmenm ou ka degaje w nan pòtigè, ebyen, y ap ba w materyèl yo, n ap ba w materyèl yo, ou prale lakay ou ansanm avèk yo, paske nou pa genyen espas sifizan pou nou ta di konsa, nou resevwa w, nou pa pral gen espas sifizan paske nou p ap gen mwayen pou nou lwe gwo lokal. Sa vle di ofilamezi n ap ba w sèvis yo, ofilamezi bagay yo kapab amelyore. N ap ba w materyèl yo, ou pral lakay ou ansanm avèk yo, w ap etidye yo, epi annapre, w ap fin fè egzamen an, w ap pote l ba nou, epi nou menm koulye a, lè w fin pote egzamen an ba nou, n ap voye l ale, epi apre yon tan ki pa twò long, sètifika a ap vin jwenn ou. Sèke se sèl kou ki dire mwens tan, ebyen se sèl kou sa. Ebyen prensipalman, si koulye a ou vle natiralize ansanm avèk li, nou menm nou vle ede Ayisyen yo. Nou pa ka pè pale sa. Anpil Ayisyen yo, sa enterese yo. Ebyen moun ki enterese yo, nou p ap gen pwoblèm. N ap akonpaye pwosesis ou a, ou vle natiralize, n ap akonpaye pwosesis ou a, epi n ap inkamiyal nan polis federal pou ou, n ap akonpaye l pandan l nan polis federal, jiskaske paspò a. li nan men w. Nou pran angajman sa a anfas polis federal pou Ayisyen yo pa voye fo dokiman nan polis federal ankò. Se pou Ayisyen yo pa voye fo dokiman. Se pou rezon sa a, ebyen nou pran responsablite nou o nivo misyon Asanble de Dye Ayisyèn, ebyen nou mete nou o sèvis piblik lan. Misyon an li pa la pou sèlman pou l bay moun legliz la sèvis. E se sa k fè nou gen yon biwo espesyal, se pa legliz la nou pral resevwa moun. Men prensipalman nan biwo sa n ap genyen an, se ladan l w ap gen chans ale pou w pran sèvis sa a. Ebyen, ou bezwen pou nou moute pwosesis la pou ou, n ap moute pwosesis la nòmalman, ebyen n ap di w prensipalman se pa sèl natiralize ou ka natiralize avèk sètifika sa a. Gen anpil moun se sa ki enterese yo, se pa sèlman natiralize w ap ka natiralize ansanm avè l. Oke, sètifika sa a, w ap ka fè kou teknik avè l. Ok, w ap ka fè kou pwofesyonèl avè l. W ap ka fè anpil bagay avèk sètifika a, paske se yon, nou kapab di ou, sèvis sa a, egzamen sa a, se yon travay ki, nou kapab di, yo ofri avèk Brezilyen yo. Ebyen nou menm nou mande pwogram lan pou kilti ayisyèn nan. E se sa k fè, nou gen otorizasyon pou nou travay o nivo tèritwa nasyonal la, ebyen prensipalman n ap travay sou tout tèritwa. Ebyen prensipalman nou salye w ankò, nou remèsye ou, ou menm ki te pran desizyon pou te fè mesaj sa mache, ebyen ka a li amelyore nan polis federal, polis federal remèsye nou, ebyen nou menm nou te di menm jan nou te pwomèt li n ap fè mesaj la mache, ebyen se konsa tou n ap di nou mande yo pou yo ba nou api yo, pou yo ede nou avèk kilti ayisyèn nan, paske nou pran desizyon nou pou nou ba yo sèvis. Ebyen, yo reponn, yo ba nou api yo, yo prè, yo mete tout bagay yo a dispozisyon nou, nou menm nou prè pou nou kapab ede ou nan tout sitiyasyon. Kèlkeswa o nivo dokiman, renouvleman paspò, n a pral mete nou a dispozisyon pou sa. Kèlkeswa difikilte ou gen nan vil la, on moun ki soti nan lòt vil, ki gen pwoblèm, ki gen difikilte, l ap chèche wè nou. Sa vle di nou pa di bagay yo yo pral an sèl kou. Se koulye a nou kòmanse. Sitou misyon an, li pa gen anpil tan depi li kreye. Se yon misyon, nou kapab di, ki gen omwen de prèske 1 an depi l kreye, men li t ap travay o nivo entèn, sa vle di li potko janm ka soti pou l mete l a dispozisyon piblik la. Paske misyon, se pou sa misyon la. Ebyen, n ap di w, n ap ba w sèvis pa twò lontan, n ap di ou men ki kote biwo a li menm l ap enstale. Kou nou genyen ankò, nou genyen Ensino Médio ki disponib andedan misyon an. Ensino Médio a, ki sa l ye? Sa vle di ke gen moun ki fè Ensino Fondamental la, men li pa fè Médio a. Kounye a, si w pa fè, si w fè, si w gen Fondamental la, epi w pa genyen Médio a, ebyen misyon an tou gen kou sa disponib tou, l ap ka ba ou kou ki rele Médio a. L ap ba ou li, w ap resevwa sètifika a tou. Men konsa tou, ou kapab fè Ensino Médio e Fondamental, ou kapab fè tou de ansanm. Oke? Ebyen nou gen yon lòt kou ankò ki se Bacharel em Teologia. Kou sa a nou mete l a dispozisyon sektè evanjelik la, ebyen prensipalman n ap di w ke kou teyoloji a l ap disponib, se yon kou k ap dire 4 an, ebyen l ap disponib pou tout kretyen yo, pou tout lidè ki vle pran kou sa a, ebyen kou sa a li deja a dispozisyon, li deja disponib andan misyon Assemblée de Dieu Haïtienne. Nou genyen kou siperyè an administrasyon. Kou sa a tou li deja disponib andedan misyon an tou, ebyen nou mete l a dispozisyon piblik la, ebyen ou menm k ap enterese, ebyen depi biwo a li fonksyonèl, ebyen w ap kapab jwenn sèvis sa yo. Nou genyen dènye kou a ki se pedagoji, ebyen kou sa a tou li disponib. N ap travay trè di, trè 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 di o nivo misyon an pou nou kapab gen biwo a pa twò lontan, ebyen n ap gen biwo a disponib. Ou menm ki vle antre an kontak ansanm avèk nou pou nou kapab ba ou plis enfòmasyon, menm jan nou te ba ou l la nan telefòn, se te plis 55 49 98 00 44 91. Plis 55 49 98 00 44 91. Ebyen prensipalman ou kapab antre an kontak ansanm avèk nou, ebyen kote ke n ap di ou, n ap ba w tout enfòmasyon yo, chak dimanch n ap vini pou nou ba ou enfòmasyon pou nou di w men ki nivo biwo a ye li menm, men ki nivo l ye, men ki lè l ap tèmine, nou prevwa mete biwo sa a dispozisyon avan 15. Avan 15 me, nou bezwen mete biwo sa a disponib. N ap di tout lòt vil yo ki antre an kontak ansanm avèk nou pou mande nou enfòmasyon e yo menm èske kou a ap posib pou yo si yo viv nan yon lòt vil, nou pa gen pwoblèm. N ap di w ke apati ke sa kòmanse mache, nou gen otorizasyon pou nou travay sou tout tèritwa nasyonal la, ebyen ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, sèvis la ap rive sou ou. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, sèvis la ap rive sou ou. Ebyen, n ap òganize nou, n ap kòmanse nan vil Chapeco, men objektif nou se rive anpil kote ki gen Ayisyen nan Brezil pou nou satisfè ou avèk bezwen ou, avèk nesesite ou. Ebyen, prensipalman nou pran angajman sa a pou nou mete a dispozisyon misyon an pou reprezante kominote ayisyen an nan vil Chapeco e anpil kote tou nan Brezil, nou pral ba ou sèvis. Ebyen prensipalman, n ap di w ke nan semèn sa a la a n ap travay trè di pou nou ba ou sèvis, ebyen se konsa sa pral ye. Federal ba nou yon lòt nouvèl pou nou pase avèk kominote ayisyèn nan. A ou menm ki te antre nan moman pandemi an, men sa Federal di. Federal di gen yon nòt ministè lajistis soti, Ebyen ki fè konprann ke moun sa yo, yo pa itilize yo, yo pa otorize yo, eskize nou, nan moman an pou yo ba yo dokiman. Men li fè konprann ke apati ke maladi a li menm, li bese, ebyen kisa k pral genyen, e n ap ka jwenn dokiman. Men polis federal fè konprann ke nou kapab fè sa davans, nou kapab al kadastra nan site Sikona. Nou kapab al kadastra, antre sou sit sa a, http pwen sikona pwen mj pwen gov pwen br. Ebyen ou kapab antre sou sit sa a, kounye a w ap kadastra. Apre ou fin kadastra, w ap rete. Ou pa bezwen al nan federal lè w fin kadastra. Lè ou fin kadastra, w ap rete tann, kon sèvis yo retounen, sa vle di kon ministè lajistis soti yon lòt pibliye pou l di ke koulye a moun yo gen aksè a dokiman, ebyen w ap tou pare, parèt ou parèt nan federal, w ap tou jwenn dokiman. N ap lite pou nou mete sèvis sa yo tou a dispozisyon ki kominote ayisyèn nan, sitou nan vil Chapeco. Ebyen, n ap di w, pa bliye, ou kapab al kadastra, menm jan nou di w antre sou sit Sikona, ebyen, ou ap antre nan sou sit sa ki se http pwen sikona pwen mj pwen gov pwen br. Ebyen se la a w ap kadastra, epi lè ou fin kadastra w ap tou rete, lè sèvis yo yo menm yo retounen, epi lè sa a w ap tou prepare, epi menm kote a w ap sèlman ale, ou pral pran sèvis ou. Ebyen nou te genyen mesaj sa a pou nou pote pou ou, nou remèsye ou, kontinye n ap di w Poko voye dokiman nan federal toujou kenbe, nou felisite tout moun, tout ayisyen yo ki te kanpe nan voye dokiman. Kontinye kanpe, apre 30 jou sistèm lan li menm l ap netwaye. Sistèm lan ap netwaye apre 30 jou, lè sistèm lan li menm li fin netwaye, ebyen n ap fè w konnen. N ap fè w konnen, lè sa a biwo nou ap deja disponib. Biwo a ap deja disponib, ou menm ki te cancel, oubyen ou menm deja yo te gentan cancel pou ou, ebyen w ap vin jwenn nou nan biwo nou, w ap vin jwenn nou nan biwo a, epi w ap moutre nou dokiman w yo, n ap analize yo, si dokiman an manke, nou p ap voye l bay polis federal. Nou deside e nou pwomèt federal, tout dokiman ki al jwenn li, dokiman yo ap bon dokiman. Si ou menm, ou antre sou sit la w al fè l pou kò w, ke w ale. Ke w ale, men nou pa p gen anyen pou nou wè avèk dosye w la. Se pa paske ou pa ka fè l pou kont ou. Si ou ka fè l pou kont ou, ou mèt ale. Men moun ki pa ka fè l pou kont yo, ebyen biwo nou ap disponib, n ap mete biwo nou a dispozisyon, ebyen w ap vini avèk dokiman w yo, tout dokiman ou te voye ale yo, w ap vin avè yo pou nou analize yo. Nou jwenn anpil plenyen sou kesyon so anbasad Brezil la ann Ayiti. Sa a nou jwenn anpil plenyen de sa. Nou genyen plizyè rankont nou pral fè ankò avèk polis federal, pa twò lontan. Ebyen, kisa nou pral fè? Nou pral pale ansanm avèk polis federal sou kesyon sa. Paske lapolis federal, nan reyinyon nou te gen ansanm avèk yo, yo di nou klèman gen peyi ki pa bezwen so sa. Men Ayiti bezwen l. Gen peyi ki pa bezwen l, gen plizyè peyi li fè konprann ki pa bezwen l, men Ayiti bezwen l. Sa pral depann de relasyon peyi yo. Men nou menm, nou pral antre an kominikasyon avèk federal, nou pral pale ansanm avèk yo sou dosye sa a, nou pa garanti w, nou pa vle pale sa nou pa konnen, nou pa garanti w èske vrèman federal ap asepte, nou pa garanti w. Men n ap kontinye dyalòg yo, n ap kontinye konvèsasyon yo, nou gen bon relasyon ansanm, n ap kontinye dyalòg yo pou nou wè èske Ayisyen yo yo menm, Èske yo pa ka elimine dosye sa a pou yo tou? Èske yo pa ka voye, n ap kominike ansanm avèk yo pou nou wè èske yo ka rive o nivo ministè de, ministè lajistis, ebyen pou kapab ede kominote ayisyèn nan nan kesyon sa a tou, paske anpil Ayisyen kominike ansanm avèk nou, nou jwenn anpil mesaj, ebyen ki vin jwenn nou ki di yo gen anpil difikilte sou kesyon so anbasad Ayiti a, yo jwenn anpil difikilte de li, paske fòk yo make, yo pa ka jwenn randevou a, ebyen se sa k fè yo pa ka jwenn so a. Ebyen nou pwomèt ou, nou gen, n ap kominike avèk polis federal, ebyen trè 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 serye, n ap kominike ansanm avèk yo sou sa, ebyen apre n ap di w kisa ki tonbe. N ap di w apre kisa ki tonbe. Si tout fwa ke yo asepte, n ap vin jwenn ou. I gen dwa se pa jodi pou demen, paske se yon demach long li pral ye. Ebyen n ap di w nou pa garanti w tou sa ap fèt. Men ann atandan nou gen anpil anpil kontak n ap antrepran pou nou wè kòman nou kapab satisfè ou avèk dosye sa a. Ebyen n ap travay pou ou. Paske lè tout dosye yo ale byen nan polis federal, lè sa a nou bay polis federal mwens travay, lè sa a polis federal gen gou pou l travay. Sa polis federal fè nou konprann, si tout dosye yo ap byen mache, tout dosye yo al jwenn li byen, ebyen prensipalman li pral fè 10 natiralizasyon chak vandredi, ap genyen 10 ayisyen ki pral jwenn natiralizasyon yo, n ap pale de moun ki enterese. Sa vle di menm jan nou di w, kou sa yo, yo pa la dirèkteman pou moun k ap natiralize. Ou pa bezwen vini pliske w ap natiralize. Ou mèt te fèk vin o Brezil, w ap ka fè nan kou sa yo. N ap ba w kou yo, n ap ba w kou yo trankil, paske se 2 sèl nan sètifika yo ki ka ou ka natiralize ansanm avèk yo, apre sa lòt yo, yo pa la pou natiralizasyon. Men yo la pou kapab fè travay misyonè, yo la pou kapab e fè travay andedan legliz la, sa vle di kou sa yo, ou kapab fè yo. Paske sètifika prensipal moun ka natiralize avè l la, se sa ki di ensino médio a, avèk ensino fondamental la, se li menm w ap ka natiralize ansanm avèk li. Avèk sa, wi nou gen plis, avèk kou siperyè ann administrasyon an, w ap ka natiralize ansanm avèk li tou. Sa vle di prensipalman, se pa tout kou yo w ap fè, se pa tout kou yo ki pral pèmèt ke w jwenn sètifika, w ka natiralize ansanm avèk yo. Men an jeneralman, nou genyen tout sèvis sa yo, nou mete yo a dispozisyon kominote ayisyèn nan, prensipalman biwo a, l ap Chapeco. Nou poko di w men ki kote. Men nan semèn nan la a, n ap travay sou biwo a, ebyen, n ap ba w tout enfòmasyon yo, dimanch k ap vini, n ap ba w yon lòt enfòmasyon ankò, n ap di w sipòte nou. Ki kote w kapab sipòte nou? Pataje videyo yo, konprann, pataje videyo yo, epi abòne ansanm avèk nou. Lè sa a n ap genyen fòs, lè nou parèt devan otorite yo, pou nou di men ki kantite moun ki avèk nou. E se sa k fè nou te, sa te fè nou anpil plèzi, aprè 2 jou, motivasyon an te trè byen pase nan vil Chapeco e atravè anpil kote nan tout peyi a, anpil moun te pataje videyo a, anpil moun te wè li, ebyen sa te vin pèmèt li te byen fasil pou nou pou nou te parèt devan otorite yo, pou nou te di men li, nou fè anons la pase, nou te pwomèt, ebyen pou yo ede kilti ayisyèn nan. Ebyen se sa k fè y ap travay sou sistèm lan la pou yo deboure sistèm lan pandan 30 jou, y ap deboure sistèm lan, epi aprè sa, w ap vini nan biwo nou, n ap ba w tout sèvis ki nesesè. Gen anpil anpil sèvis n ap ofri w nan biwo a gratwit. Gratwit. N a pral ba w anpil fòmasyon pi devan pou nou di w kòman bagay yo pral fonksyone. Men lè biwo a fin disponib, sa vle di kou sa yo nou sot site ba w la, yo pa gratwit, w ap peye yo. Men gen anpil lòt sèvis, se yo menm ou pral jwenn gratwit. Pase n ap di w kou sa yo se o nivo, nou kapab di yon inivèsite prive ki bay misyon an. E n ap di w ankò, gen moun ki nan lòt vil. N ap di, mesaj nou te fè pase a, pwoblèm lan plis se te Chapeco, nou kapab di w. Si gen moun lòt vil ki te konn ap fè bagay sa yo, voye fo dokiman, enben n ap di w kanpe voye yo, paske y ap bloke sistèm lan tou. Paske federal pa renmen moun anmègde l. Federal se yon kò ki trè move. Se yon kò ki pa zanmi moun. Li pa renmen moun anmyagde l. Ebyen se sa k fè, pa voye fo dokiman, n ap di w pa voye fo dokiman. Ebyen, ou menm ki nan lòt vil, ou kapab kominike ansanm avèk nou, nou prè tou pou nou ba w sèvis la. Paske nou kapab bay sèvis la sou tout kote nan peyi a. Si te pou vin Chapeco, nou pa gen pwoblèm, w ap vin Chapeco. Si w te on kou ou bezwen fè, n ap ba w kou a, w ap vini, n ap ba w materyo yo, ou pral etidye, w ap vin avèk egzamen an pou nou. E sa k fè n ap di se yon moun ki pale pòtigè plizoumwens, paske nou pa gen yon kou pòtigè kote ke yo pral dikte w. Men se moun ki pale pòtigè plizoumwens k ap ka fè kou sa a. Se yo menm ki pral fè yo. Apre sa, Wi, n ap di se tout kou yo nèt. Se tout kou yo nèt, ebyen, prensipalman, n ap bezwen, ebyen, pou nou degaje nou nan lang pòtigè a. N ap di tout moun k ap antre an kontak avèk nou, nou wè mesaj yo. Nou wè mesaj yo, nou wè kòmantè yo, n ap travay di pou ou, nou wè reklamasyon yo, nou wè tout pwoblèm nou genyen nan peyi a, M ap goumen, mwen mete m a dispozisyon atravè misyon Assemblée de Dieu Haïtienne, nou mete nou a dispozisyon pou nou bay popilasyon ayisyèn nan sèvis o nivo tout tèritwa nasyonal la. E n ap di w tou misyon an tou li kapab travay entènasyonal, ebyen li genyen otorizasyon tou pou l travay nan plis ke 170 peyi sou planèt la. Ebyen se sak fè, a chak fwa ke ou pataje video yo, a chak fwa ke ou kanpe bò kote nou, a chak fwa ke ou abòne avèk nou, ou ede nou, ebyen sa ap fè misyon an ap rive pi lwen, misyon an lap rive tou pre tout moun ki ta bezwen ke l rive. Se ke o nivo entènasyonal, ou gen dwa, yo gen dwa pa gen pwoblèm ke nou gen isit la, men gen lòt bagay yo bezwen. Ebyen nou vle pou misyon an li menm pou l rive trè lwen. Men, se apèn nou kòmanse, se avèk api ou n ap avanse, se avèk fòs ou n ap avanse, se avèk kolaborasyon ou n ap avanse. Nou pa pè, menm ke sa k rive, kèlkeswa pwoblèm nou kontre sou wout la, n ap kontinye travay. Paske Bondye mete nou pou nou bay travay, n ap travay. Nou fè anpil gran gran rankont, pou misyon an e n ap kontinye fè gran rankont sa yo pou misyon an rive byen lwen pou l bay sèvis avèk kominote ayisyèn nan. Se pa sèlman le evanjelik yo, se pa sèlman moun k ap sèvi Bondye yo, se pa sèlman kretyen yo. N ap bay tout moun sèvis an jeneral, men pa bliye n ap ofri w Jezi tou kòm sovè pèsonèl ou. N ap ofri w Jezi tou. Sèke, menm jan n ap ba w sèvis, n ap ofri w. Li pa obligasyon, men, pou ta di wi ou asepte, men n ap ofri w tou. Paske n ap travay, n ap ba ou, n ap mete sèvis, sèvis yo a dispozisyon nou. Sèke, e se sa k fè nou pa resevwa moun legliz la. N ap di pa ale legliz la, silvouplè. Nou p ap resevwa moun legliz la. Rezon an, n ap resevwa tout moun an jeneral. Se pou rezon sa a, pliske n ap resevwa tout moun an jeneral, ebyen se sa k fè nou gen, n ap gen yon biwo espesyal. Biwo sa a, se li menm ki pral a dispozisyon, tout moun ap jwenn sèvis, tout moun ap jwenn sèvis ke yo merite. Tout moun bezwen sipòte nou pou travay la mache, ebyen n ap travay sou tout Brezil, gen anpil anpil demach nou deja antrepran, Gen anpil bagay nou mande, anpil èd nou mande, gen de dokiman yo mande nou, ebyen nou dèyè dokiman yo la a paske gen anpil dokiman nou poko genyen, men konsa tou gen anpil nou genyen. Gen anpil nou genyen. Sèke sèvis yo se ti kras pa ti kras y a prale, gen de sèvis nou, gen de sèvis n ap ba ou, gen de dokiman fòk nou genyen yo. Ebyen nou dèyè dokiman yo, n ap mache pou dokiman yo, pou nou jwenn tout dokiman yo, pa twò lontan, nan mwens ke 60 jou, Tout sèvis ke nou bezwen, se pou nou jwenn li, se pou kominote ayisyèn nan li menm, li jwenn li. N ap di ou, kontinye pataje, paske sèvis la e pa ou sa se k pou jwenn li. Pataje pou nou bay tout moun yo sèvis. Lè ou pataje, ou ba nou kouraj a travay la ke nou fèk kòmanse. Byen ke gen de kote nou kòmanse jwenn ti dekourajman. Gen moun ki pral dèyè pou dekouraje nou. Men, sa p ap ba nou pwoblèm. N ap travay paske Bondye mete nou a dispozisyon, paske yon pastè, li la pou l bay sèvis. E yon misyon la pou l bay tout moun sèvis an jeneral. E se pou rezon sa a, onivo dè gran konvansyon e onivo misyon nou an, ebyen prensipalman, n ap bay tout sèvis. Travay nou, nou bezwen bay sèvis o nivo tèritwa nasyonal la, nou bezwen al bay sèvis ann Ayiti, nou bezwen al bay sèvis ann Afrik, nou bezwen al bay sèvis anpil kote nan peyi a. Men prensipalman, an nou di anpil kote nan planèt la, anpil kote nan peyi a tou, men prensipalman nou bezwen kolaborasyon w. Sèke nou deja genyen otorizasyon pou nou travay sou tout tèritwa nasyonal brezilyen an, nou deja gen otorizasyon tou pou nou travay o nivo entènasyonal tou. Sèlman gen de dokiman yo mande nou aktyèlman la a, gen anpil bagay yo mande nou pou nou kapab gen de èd nou mande, yo di fòk nou genyen dokiman sa yo, ebyen n ap travay trè di. pou nou jwenn dokiman sa yo. N ap travay san souf, nou pa poze, n ap travay maten, midi, pou dokiman yo, yo fin oke, prè. Ebyen, ou menm ki nan lòt vil, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Rèv nou, nou vle enstale yon biwo misyon an chak kote ki gen Ayisyen o Brezil. Nou vle enstale yon biwo. Ebyen, prensipalman, se ou menm ki nan tèl vil. Ou wè ke ou gen tèl pwoblèm, ou wè ke kote w ye a ou an difikilte, ebyen ou mèt kontinye fè kòmantè yo, ou mèt kontinye voye mesaj ba nou, ebyen lè sa a nou menm, n ap wè nan ki vil ou ye, n ap di nou wè moun Goyaz yo. Nou wè moun Goyas yo, ebyen n ap travay pou ou, n ap panse avèk ou, nou wè moun Kanboulyou yo, ki voye mesaj, nou resevwa mesaj yo, n ap panse pou ou, nou wè moun Florianopolis yo, nou resevwa mesaj yo, n ap panse pou ou, nou wè moun. Nou wè moun o nivo Joinville yo, nou wè mesaj ou, n ap panse pou ou, ebyen prensipalman tout kote an jeneral ke nou wè ki gen yon kominote ayisyèn ki an difikilte, ki bezwen sèvis sa yo, n ap mete sèvis yo a dispozisyon w. Ou menm k ap resevwa menas rasyal, pwoblèm dokiman, renouvèlman paspò, pwoblèm ekstrè dachiv ayisyen, pwoblèm ak de nesans, n ap travay, n ap goumen pa twò lontan pou nou mete tout sèvis sa yo a dispozisyon Ayisyen yo. Ayisyen yo prensipalman, nou wè tout tout moun k ap fè reklamasyon yo, nou wè tout moun ki pa fè, ki pa jwenn sèvis yo, ebyen n ap di ou pa twò lontan n ap travay sou sa trè di, nou pa di ou nan lòt jou yo men n ap kòmanse travay trè di pou nou jwenn tout sèvis sa yo pou kapab jwenn yo, n ap mete yo a dispozisyon w. Renouvèlman paspò, nou sipoze jwenn bagay sa yo byen, menm jan anpil vil nan Brezil jwenn li. N ap travay trè di pou nou rive sou sa. Anpil sèvis ke ou bezwen, gen moun k ap pale tou sou kesyon de randevou nan polis federal pou renouvèlman dokiman. M ap di w, bagay yo, yo pa ka fèt on sèl kou. N ap travay trè di. Pa bliye nou di w nou bezwen sipò w. E sèl sipò w sa se nou bezwen. Lè nou jwenn sipò w, nou jwenn an kantite de moun ki kolabore ansanm avèk nou. Nou jwenn an kantite de moun k ap pataje ansanm avèk nou, k ap li videyo nou yo, ebyen prensipalman k ap voye kòmantè, sa ap ba nou fòs pou nou travay. Se sèl nan sa yo nou bezwen kolaborasyon w. Nou deja prè o nivo de misyon Assemblée de Dieu Haïtienne pou nou bay sèvis avèk tout moun tout tout moun kap pran sèvis yo ebyen prensipalman nap diw nou a dispozisyon pa bliye nou ap repete sa ankò nou menm nou pran dispozisyon nou pou nou edew nan tout sèvis Pa bliye nou diw se tout kou sa yo nou genyen disponib. Se pa prensipalman on sètifika pou moun natiralize. Non. Se ke nou genyen tout kou sa yo, koulye a ou vle fè li, ou vle vin yon sitwayen brezilyen, nou pa ka kache l. Se bagay anpil ayisyen bezwen, anpil ayisyen rèv yo se pou yo gen yon paspò brezilyen. Pa gen pwoblèm. Nou mete nou a dispozisyon pou nou ede w, e se sa k fè n ap pran tout desizyon sa yo. Ebyen prensipalman, n ap di w w ap ankouraje nou, kontinye pataje videyo yo, voye kòmantè yo, nou pa gen pwoblèm, ekri nou sou nimewo yo, nou pa gen pwoblèm, lè w ekri nou, menm ke w wè nou pa reponn ou, nou li mesaj ou yo. Plis ke anpil moun, se anpil anpil moun k ap voye mesaj, nou pa ka konte konbe dizèn mesaj pa jou, e nou vrèman okipe, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, menm ke nou pa li l jodi a, n ap li l, ou mèt kontinye voye mesaj, pa gen pwoblèm, pou di nou ki difikilte w ap rankontre nan vil kote w ye a, ki pwoblèm ou genyen, ebyen n ap travay pou nou rive sou ou, O kote w ye a, o nivo tout kote Ayisyen yo ap viv nan peyi a, nou vle ba yo sèvis ke yo nesesite. Misyon se pou sa misyon la. Misyon pa la pou l sèlman sèvi legliz kote l ye a. An nou di prensipalman legliz santral. Misyon an pa la pou l sèlman sèvi santral. Se ke nou genyen prensipalman asanble nou ki gen plis ke 300 moun ladan l. E misyon an li o nivo Ayiti. Nou Gonayiv, Ebyen prensipalman, n ap bay sèvis o nivo Gonayiv. N ap bay sèvis nan anpil vil ann Ayiti tou. Sa vle di n ap lapriyè. Sa a prensipalman se rèv nou. Se rèv nou pou nou rive a misyon an. Men nou kòmanse, nou kòmanse bay sèvis e n ap bay anpil sèvis. Men prensipalman nou konnen, Chapeco, se ou menm ki jwenn pi gran privilèj la, se la premye biwo a l ap enstale l, pa twò lontan, ebyen n ap mande w kolabore ansanm avèk nou, kole bò kote nou, ebyen nou pran responsablite nou pou nou responsab, pou nou reprezante kominote ayisyèn nan nan vil Chapeco, n ap bay anpil sèvis, e misyon an menm jan nou di nou, misyon an pral travay o nivo tèritwa nasyonal la pou bay tout moun sèvis. Ebyen prensipalman, ekri nou, kontinye kolabore ansanm avèk nou, kontinye kanpe bò kote nou, paske travay la pa fasil, pèsekisyon n ap jwenn, ebyen toutan nou jwenn pèsekisyon, se konsa n ap avanse, nou p ap dekouraje, paske se travay la ke Bondye mete nou fè, ebyen prensipalman n ap fè travay la pou nou bay tout moun sèvis an jeneral. Nou remèsye tout moun nèt ki k ap asiste nou la, nou remèsye tout moun ki deja pataje videyo a, nou remèsye tout moun ki deja abòne ansanm avèk nou sou YouTube, sou Facebook, kontinye kolabore ansanm avèk nou. Dimanch k ap vini nan menm lè a, nou pwomèt ou, dimanch k ap vini nan 3 zè, nan menm lè a, n ap moutre ou ki kote lokal la li enstale l. E n ap di w a ki nouvo, a ki nivo lokal la li ye. Biwo a, l ap enstale pa twò lontan, n ap travay sou sa, n ap di w men ki kote biwo a ye ou menm ki Chapeco. Ebyen pa bliye, sèvis la nou p ap ka bay li an sèl kou. Paske tèlman nou wè moun la k ap mobilize ki gen pwoblèm, nou p ap ka bay sèvis la an sèl kou souple. Men prensipalman, ti kras pa ti kras. Nou kapab di tèl zòn ou kapab vin jodi a, tèl zòn ou kapab vin jodi a. Oubyen nou gen dwa resevwa l pa legliz, ebyen nou gen dwa di tèl legliz n ap tann ou jodi a, ebyen moun ki pa legliz, men ki jou n ap tann ou, pou nou ka bay tout moun sèvis, pou nou kapab satisfè tout moun. Nou garanti w, w ap jwenn sèvis nan men nou. Nou garanti w ap jwenn sèvis nan men nou, paske nou se yon misyon evanjelik. Menm jan tout misyon konn fè li, nou konnen premye misyon o Brezil ki mete l a dispozisyon piblik la, ebyen nou bezwen sipò ou pou misyon an kapab rive sou tout tèritwa a, pou l bay sèvis, ebyen pou nou tout pou nou ka viv alèz o Brezil. M pa gen pwoblèm. Nou vle vin yon lòt sitwayen, nou vle, gen moun, a m bezwen paspò, m pral soti, piske misyon an ap ede, misyon an ka ede m, ebyen prensipalman, m ap fè l m pati. Se volonte w, se volonte w sèlman nou vle pou nou bay tout moun sèvis, prensipalman n ap ba ou sèvis ke ou bezwen an. Ebyen, kolabore ansanm avèk nou, se sa nou bezwen. Pataje videyo nou yo, se sa nou bezwen. Toutan w ap pataje, nou gen fòs lè nou rive devan otorite yo pou nou di men ki kantite moun ki kanpe bò kote nou, men ki kantite moun ki mande nou sèvis, men ki kantite moun ki bezwen nou, ebyen ede nou. Otorite yo a de bra ouvè. Prensipalman, otorite yo, yo deja di yo akore nou, yo deja mande nou de dokiman, n ap travay trè di pou nou bay dokiman yo, pou nou mete dokiman yo prè, ebyen prensipalman pou kapab jwenn tout sèvis ke w bezwen. Lè sa a, nou garanti w, w ap viv pi alèz nan Chapeco. Gen yon kesyon, nou p ap di nan Chapeco, nan o nivo tèritwa nasyonal la. Gen anpil kote Ayisyen yo ap soufri, gen anpil kote Ayisyen yo ap soufri pwoblèm rasyal, gen anpil kote Ayisyen yo ap soufri pwoblèm dokiman, gen anpil kote y ap soufri pwoblèm travay. An nou di, pou travay, pou chache travay, pou kominote ayisyèn nan, Chapeco k ap benefisye avan, paske gen anpil kote nou poko rekonèt, ebyen se ti kras ti kras, lè w kolabore ansanm avèk nou, nou wè tout moun nan lòt vil yo ki voye videyo yo, ebyen prensipalman n ap di w lè sa a n ap gen plis fòs, epi lè sa a sa ap pèmèt nou rive anpil kote, kote ayisyen yo ye, ebyen n ap di nou lòt vil yo, annatandan, lè biwo a li menm li disponib, ebyen kisa w ap fè, w ap vini nan vil Chapeco. W ap vini nan vil Chapeco, men fòk ou make. Fòk ou make, se pa konsa w ap vide. Fòk ou make, paske nou pral chache yon espas, nou poko gen mwayen de kapasite. Paske kòman nou pral viv? Nou pral viv alèd de apui w. Nou pral viv alèd de sipò w. Misyon an li menm, li pral fonksyone. Misyon an pral fè kon l konnen, la pral mete biwo a disponib. Men nou poko gen lajan, nou poko gen anpil kòb sifizan pou nou arive, pou nou kapab arive fè grand choz. E se sa k fè n ap di w, make pou make pou vini, men w ap gade videyo nou te voye avan yo, nou te mete nimewo telefòn nou, e nou pase nimewo telefòn nou la, telefòn nou la ansanm avèk ou, ebyen, pandan ke w ap li mesaj la, w ap wè, w ap wè, w ap jwenn telefòn nou, ebyen w ap antre an kontak avèk nou. Si tout fwa ke ou pa jwenn nou sou telefòn, ou mèt ekri nou sou Messenger, n ap wè mesaj yo, n ap di apèl yo, nou pa ka resevwa apèl. Apèl yo anpil, se sèlman ekri pito. W ap ekri nou, lè w ekri nou, n ap wè mesaj la, nou reponn anpil anpil moun. M kapab di, anpil moun, nou kapab di nou wè nou reponn ou. Pou pa fè, pou pa di ke nou pa ba w valè, men nou reponn tout moun. Men pliske mesaj yo anpil, ebyen sa k fè nou pa ka reponn nou tout nèt an jeneral. Men de ti kras pa ti kras, n ap reponn ou. I mèt ou wè, ou ekri nou, ou wè nou pa reponn ou, nou wè difikilte, difikilte ou di ou genyen nan vil kote w ye a, nou wè difikilte a. Kisa k nan tèt nou? Nou pral kolabore avèk tout legliz ki nan espas, nan zòn nan. Nou pral kolabore, si tout fwa gen yon legliz nan espas la, ebyen n ap kolabore avèk pastè sa a ki nan zòn nan pou nou kapab al mete kou yo disponib nan espas sa a. Sa se 1. Dezyèmman, si pa gen legliz nan zòn nan, ebyen n ap pral enstale biwo a. N ap enstale biwo a, epi n ap fè yon fason tou pou sèvi Bondye tou. N ap ouvri lokal nòmalman, paske nou deja gen dokiman pou nou fonksyone sou tout tèritwa nasyonal la, nou lib devan Leta pou nou fonksyone. Ebyen, sèvis la, l ap rive prè w. Ebyen, nou di tout moun ki t ap gade nou mèsi, nou di tout moun mèsi ki pataje videyo yo, n ap di kontinye pataje yo, ou menm lè w li mesaj la, voye l bay yon lòt, ebyen, se konsa sa ap fè nou plèzi. Pou nou kapab rive sou ou pi rapid avèk sipò ou, malgre wout la difisil, men m ap goumen pou m kapab rive o nivo misyon an. Ekip la, m p ap di sèl mwen menm, men nou gen yon ekip ki pral solid, ki pral ba ou sèvis. Se ekip la an jeneral, ekip misyon an ki pral mete l a dispozisyon pou kapab ba ou sèvis. Se pa mwen sèlman. Lè w parèt, w ap wè plizyè moun andedan misyon an ki pral ba w sèvis kote w ye a. Ebyen, l ap ba w sèvis. Gen dwa gen kote nou pa rive, men ekip misyonè yo, y ap rive sou ou nan vil kote w ye a pou y al ba w sèvis. E lè sa a, w ap santi w satisfè, mwen garanti w. E se sa k fè tout moun, kote w ye, w ap gade videyo a, ekri nou pou di, èske gen anpil Ayisyen nan zòn nan? Èske gen legliz nan zòn nan? Si gen legliz nan zòn nan, n ap kontakte pastè ki nan zòn nan pou nou mete biwo a a dispozisyon, an nou di, popilasyon an nan espas la. Si pa gen legliz tou, nou pwomèt n ap fè tout sa nou konnen, ebyen, pou nou mete yon biwo nan zòn nan, pou nou enstale yon legliz nan zòn nan, ebyen pou kapab sèvi Bondye ak kè kontan. Ebyen travay misyon se preche levanjil la atravè tout moun, preche levanjil la kote l poko rive, preche levanjil la tout kote e moun e poko jwenn li, ebyen nan tout peyi, e se misyon nou sa, e se pou nou mete misyon an tou o sèvis tout piblik, o sèvis tout moun. Paske atravè sèvis nou ba ou, sa pral pèmèt ou, ebyen, ou pral wè ki travay, ki mèvèy Bondye ap fè atravè misyon an pou kapab fonksyone. Gen anpil moun ki toujou ap di, a, m pa nan misyon, se se lòt bò. Misyon sa a, li se misyon kilti ayisyèn. Li fonde o Brezil, ebyen se nou menm ki an tèt misyon an, o nivo nasyonal e entènasyonal. Aprè Bondye, aprè Leta, ebyen pa genyen lòt misyon sou tèt nou. Se kilti ayisyèn nan, se li menm misyon an se pa kilti ayisyèn li ye, li pa pa brezilyen, li pa pa ameriken, li pa pa lòt nasyon. E se sa k fè nou mande w sipò w. Avèk sipò ou, misyon an l ap rive pi lwen. Ke Bondye beni nou. Ke benediksyon Bondye kouvri tout moun ki t ap gade nou. Ke gras Bondye kouvri tout moun ki pataje videyo yo. Nou pwomèt ou dimanch k ap vini, n ap di w men ki kote biwo a li enstale l. Ke Bondye beni nou tout ki pataje videyo a. Ke Bondye beni nou tout ki pral wè videyo a epi ki pral abòne avèk nou, ki pral ba nou sipò w. Ke gras Bondye kouvri w.